Ou gen pwojè fè timoun, men ou pa vle timoun nan fèt avèk okenn defòmasyon, tankou boul nan do, gwo tèt, eksetera, ann al pale de asid folik. Non pa m se Peterson Constant. Lè yon fanm gen pwojè fè timoun, li trè enpòtan pou li pran asid folik oubyen vitamin B9 avan gwosès la ak pandan premye mwa yo. Paske mank de asid folik ka bay malfòmasyon grav nan sèvo a ak nan kolòn vètebral ti bebe a, anemi ak lòt konplikasyon tou. Kounye a, poukisa asid folik la enpòtan pandan gwosès la? Asid folik la ede fòme ADN ak selil ti bebe a. Sitou pandan premye semèn gwosès la, se lè sa a ògàn ti bebe a ap devlope trè vit. Li esansyèl pou fòmasyon tib neral la. Lè nou di tib neral la, se pati ki vin tounen sèvo a ak mwèl epinyè a. Se poutèt sa doktè konseye fanm ki vle vin ansent pou yo pran asid folik chak jou depi anvan ke yo ansent. Paske mank de asid folik ka bay malfòmasyon tib neral, kolòn vètebral ak sèvo. Jan m di an, si manman an pa gen ase asid folik, kounye a pi gwo risk pou ti bebe a se malfòmasyon tib neral la. Sa nou rele spina bifida, sa vle di kolòn vètebral la pa fèmen byen. Mwèl epinyè a ekspoze, sa ka vin bay paralizi nan pye. Pwoblèm mache, pwoblèm pipi, pwoblèm poupou ak enfeksyon grav. Lòt pwoblèm ti bebe a ka gen ankò se ansefalopati. Sa vle di, pati nan sèvo a ak zo tèt la pa devlope byen. Sa prèske toujou mennen nan lanmò ti bebe a pandan gwosès la oubyen touswit aprè l fin fèt. Gen malfòmasyon neral tou, sa vle di pwoblèm nan nè, nan devlopman sèvo a. Sa ka bay reta nan devlopman, difikilte aprantisaj, ak pwoblèm konpòtman. Sa yo souvan rive nan premye 4 semèn gwosès la. Pafwa, menm anvan fanm nan konnen li ansent. Se poutèt sa, prevansyon an kòmanse anvan gwosès. Men kèk lòt efè ankò sou sante ti bebe a. San konte malfòmasyon tib neral yo, mank asid folik ka lakoz anemi megablastik nan san ti bebe a, e menm manman an pa pwodui bon kalite globil wouj. Ti bebe a ka frèch, fèb e pwoblèm respire. Gen reta kwasans tou, ti bebe a ka fèt trè piti, sa vle di li ka fèt a yon ti pwa ki trè ba, tankou li ka fèt a 3, 4 pound, men li pi frajil pou l pran enfeksyon tou. Pwoblèm devlopman neral ak mantal. Li gen plis risk tou pou l gen reta nan pale, nan aprantisaj, ak nan fonksyon entèlektyèl an jeneral. Gen etid ki montre lè manman yo pran asid folik regilyèman, tankou avan ak depi kòmansman gwosès la, sa diminye anpil risk malfòmasyon nesans ak pwoblèm neral kay timoun. Pa bliye si manman an pa pran asid folik oubyen li manke asid folik, li gen risk pou manman an tou, se pa sèlman pou ti bebe a. Jan m di nou an, mank asid folik pa afekte ti bebe a sèlman, li ka bay gwo anemi grav lakay manman an, fatig, souf kout, avèk palpitasyon. Pi gwo risk konplikasyon ki gen pandan avèk aprè akouchman an, paske kò manman an pi fèb. Lè manman an gen bon nivo folat, oubyen asid folik, li pi pwoteje kont anemi pandan gwosès la. Kidonk, sa ede ni manman an, ni ti bebe a rete pi an sante. Kounye a, kisa pou fanm ki gen pwojè fè timoun fè? Men pi bon konsèy pou yon fanm ki vle vin gen timoun. Kòmanse pran asid folik avan menm ou tonbe ansent. An jeneral, doktè konseye 1 mwa avan oubyen 3 mwa davans pou kòmanse pran asid folik. Kontinye pran pandan premye trimès ki se 3 premye mwa gwosès la. Pafwa ou ka pran pandan tout gwosès la tou dapre konsèy doktè a. Manje anpil manje ki rich an folat, tankou anpil legim vè, epina, pwa, lantiy, zaboka, zoranj ak sereyal anrichi. Zaboka a se sa nèt. E pa bliye, espesyalman manje anpil zaboka. Anpil zaboka gen anpil folat ladan l, l ap ede w anpil pou asid folik. Pa bliye, asid folik la pa sèlman manje natirèl yo, doktè konn bay yo tou an konprime. Anvan m fini videyo a, fò m di w asid folik la se vitamin ki pwoteje sèvo ak kolòn vètebral ti bebe a. Li trè enpòtan pou nou toujou pran asid folik. Si w neglije pran asid folik, se kòmsi ou te dakò pou ti bebe a fèt avèk malfòmasyon. E pa bliye, malfòmasyon an se pa la pwoblèm nan, se viv avèk timoun nan ak tout malfòmasyon sa a pandan tout rès vi w ki se pi gwo pwoblèm nan. M panse se la m ap met fen ak videyo a. Dayè nou wè l pran m plis ke yon semèn pou m poste yon lòt videyo pou nou. Sa vle di tan an pa fasil. Sèl fason pou nou ankouraje m fè plis videyo pi souvan pou nou, se pataje videyo a pou plis moun posib ka wè yo. M ap kite nou la, m ap tounen pou yon lòt videyo. Babay.